menm jan avè lè dam nan nik di m konsa, l ap ban m yon ti manje pou m koupe cheve m nan, m tou fè l sou plas. Jodi a kale pa sa. Kale. Depi m jwenn yon ti manje jodi a la m kale tèt mwen mwen di sa. Pa m nan menm e bouton k ap ban m pwoblèm la m wi menn. M pa gen bon fòm tèt menm non. Ou te kite cheve w wi. Pa bon menm non zo, pa bon menm non menn. Santi m ta nèk rete m mouri menn. M ap viv tou mouri. M abite tou mouri. Grandi tou mouri. Pa misye tankou yon nèg ki prèske mouri menm. Se yon grangou, grangou mesye, grangou. E se sa m tande a wi. Ou grangou menm. Kiyès ki ba w manje kòk ou manje konsa? Tande pawòl la. Ou tande sa? Ah, tande sa? Li te devan. Pa tann betiz. Kiyès ki ka koupe cheve la? Moun oblije ka pa tann betiz men. Non mwen yon bouton. Epi ki manje w konnen ankò papa? On vye mari, dam nan blaze m, dam nan. E konsa wi frè. Dam nan blaze m papa. Non men li mèt banm lò a dyaman an ba yon dwa koupe sa. Lage cheve nan tèt ou monchè. Mesye, m pa nan konsa mesye. M gen lwil la wi mesye, m gen lwil, m gen chabon. Sa n ap fè? Nou grangou mesye. Dat map di w m grangou la monchè. M grangou tou wi man, m gen kòb sou mwen, map bay yon 50 dola. M gen yon diri lakay la wi men. Bon, m gen 50 goud yon diri. M ka pran yon 100 goud. 100 goud? TT sa li menm, se yon machann. TT sa e ti koulout li ye, di lap fè l pa janm pa gen kòb non men. Non mesye, si m gen 100 goud mesye. 100 goud li ka bay. Non monchè, ou pa gen dwa nan mitan nou lè w pa gen kòb. Li gen kòb, li gen kòb e di lap fè l gen kòb. Se di. Visye l ye, manje l vin manje epi l ale. Li gen kòb. Anben mesye, Wi. Sa nap fè? M gen 50 dola. Misye ap bay diri. Ou di ou gen chabon, ou gen lwil. Misye m di l ap bay 100 goud, malere sal la. E nou delivre m la mesye, m te tèlman grangou la mesye, sa m fè? Ebyen men, n ap bay nan semèn. M pa bon menm la non. Bon m di w si m ta jwenn yon moun ban m manje la m ap kale tèt mwen menm. Wi ala Barcelone k ap jwenn banm la. Wè mesye, m ap di nou sa mesye. M ap di nou lè m te di nou sa mesye. Wè lè nèg gen kolòn. Ann fè sa n ap fè. Ann fè sa n ap fè. Sa e klè mèt la. Sa n ap fè. Ebyen lè fini, lwil sèlman p ap sifi non, Kenny. Talè, talè mesye, talè. Misye genlè jwenn yon mesaj. Misye genlè jwenn yon mesaj. Rive pa, m voye yon bagay sou kont ou men. Si w gen moun bò kote w lan men fè yo deplase pou n ka pale plis. Misye genlè jwenn yon bon mesaj e l ap souri. Sa k gen la? Sak pase? Bagay yo tonbe. Ki bagay ki tonbe a? Mèt monchè men. Ki bagay ki tonbe a? Ki bagay ki tonbe an? Ou fèmen djòl ou, ou fin li ba la, ou fèmen djòl ou. W ap griyen dan w fè tenten. Kèk kòb wi menn, kèk kòb wi menn. Ah yo gen fanmi ale de. Non, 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 m pa moun kote m nan non. Ou konnen mwen m pa nan bagay zanmi. M pa nan bagay sa tou mwen. Sa k pase? Sa k tonbe nou menm? Di nou sa k tonbe nou menm. Kòman sa k tonbe an mesye? Ki tenten n ap fè la? Kisa menm? Sa n gen avè w la? Misye serye la menm? Pase kaka. Ou pa zanmi nou. Ke misye pase kaka menn, e pa talè la nan san n ap pran. Nan moun pa zanmi nou menn, 100 goud m ap pase kaka menn. Yo n ale tande menn. Èd pou ou menn. Sa vle di e mwen k pou te di nou soti? Mwen k pou te di nou soti? Yon ti kòb ki tonbe nan men misye. Bwè lwil ou a, bwè lwil ou a chabon an. Anben, toujou. M pa t janm, m pa t bezwen zanmi nou. Anben, toujou. M pa t janm bezwen zanmi nou. Toujou rele tonton w lan. M pa t janm bezwen zanmi nou. Grapyay w ap toujou rete, w ap toujou ret grapyay. Sanwont menn. Sanwont. Ann ale Azo, ann ale, ann ale. Ou gen pou vin desann pi gwo bò lakay la, m de ti. Ou wè m sanble kokorat. M gen fanmi, m gen fanmi. Nou pa t janm pa t gen fanmi, nou gen fanmi tou wi, grapyay. Grapyay. Tonton nan te gentan bliye w wi, depi kilè l rele w? Li rele w la l voye yon ti salopri pou ou gentan bliye. E talè a nan ap plenyen grangou ansanm li ye. Kiyès? Mwen menm k ap plenyen? Mwen menm k ap plenyen grangou an? Nou pran vag sanwont. Ti visye w ye. Mwen menm k ap plenyen grangou an? W ap toujou visye. Ayisyen ti zòrèy. M ap tann ou devan lakay la, visye w ye, w ap toujou ret grangou. Ti grangou. A vle di se mwen ki pou te met dan nou deyò? Nou pa te wè pou nou te soti? Ti visye. Ayisyen ti zòrèy. Fin gate sanm la menn. Ok se bon. Ok enben e banm diw menn se tanperaman sa pou genyen menn e sal ye menn e ak fè wap rete nevem nan menn wap ret neve preferem menn enben banm diw banm diw menn on ti kòb m voye pou nou menn e m gen nan konnen kalmi an pral antre menn fòk m voye kòb lan pou n ka degaje n menn men sal ye menn li 300 dola. Ok wap bay manmanw 100 dola ladann wè sam diw la wi wap bay gran sèw la 100 wap bay matant ou 100 lap separel ansanm avèk kouzenl yo men kyèt kyèt map eseye voyel sou kont ou la men m pa kapab menn E m pa voye pou ou, men. Genlè m ap voye l sou lòt kont. Woy! M ap voye l sou lòt kont, men. Tonton m touye m. Ti mesye! Ti mesye!